Kòmsi yo pran anpil, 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 anpil. Gen anpil pòs legliz, gen anpil wòl moun ap jwe legliz. Men, nou pa tèlman tande yo pale de dyak yo. Ou menm ou se dyak. Ki sa k yon dyak? Di m ki sa k dyak la, epi di m ki wòl dyak la. Bon, dayè nou ta dwe konnen ki sa ki fè dyak la vini, pozisyon sa fè vini, ki jan l fè entwodui nan legliz. Bon, e si w ap li nan Ak 6, kote ke apot yo te rive nan yon moman kote ke yo te tèlman gen moun, gen de vèv ki te bezwen èd, yo pa t kapab jwenn, e yo te vle ke se apot yo vrèman pou fè travay sa a. Apot yo di, wo, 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 nou gen twòp responsabilite. Nou gen twòp responsabilite, donk jwenn sèt moun ki kapab, ki nòb, epi l bay lis kalite moun sa yo sipoze genyen, epi chwazi yo pou yo kapab fè travay sa a. Donk, nan, akoz de bezwen sa k te genyen an, vin genyen pozisyon sa ki kreye pou, m kapab di w, sèten pèsòn ki te kalifye, ke annapre y ap vin rele yo dyak. Donk, se konsa pozisyon sa vini. Se sa k fè, dyak la li menm, wòl li, kòm, nou kapab di père de la foi yo te mete li, yo menm yo te la pou ede kretyen yo, ede nouvo konvèti yo, ede vèv yo. Donk, yo te la pou sipòte, m kapab di w, apot yo nan travay ke y ap fè a. W ap wè nan, si w li pasaj la, l ap di konsa, mesye yo ap di, nou pa vle kite travay predikasyon ke n ap fè a pou nou al sèvi sou tab. Paske pawòl la vrèman gen yon enpòtans kapital. Si nou pa preche l, kòman moun ap fè vini? Donk, li enpòtan pou pawòl la, li preche. Li enpòtan ke pawòl la, li pwopaje. Donk, se sa k fè dyak la li menm, li, pozisyon sa a te kreye pou li menm, e li gen yon pozisyon, li gen yon travay li, se epole ministè e pastè li, sitou kote ke l ap evolye, paske pastè a vin pran plas, li vin pran plas, m kapab di apot yo, e donk, se konsa travay, m kapab di w, e dyak la li ye.